Gen mizik yon moun ap tande. Ebyen, pandan w ap tande l la, w ap ansòsele tèt ou. W ap posede tèt ou. Paske pandan w ap tande mizik la, gon transfè despri k ap fèt. Donk, ou se kretyen, epi w ap tande mizik rasin, w ap tande mizik vodou, w ap tande mizik bagay, se kiltirèl, w a gentan konnen. Avèk tout bib ou nan men w, Èzili Freda ap danse nan tèt ou. Se la culture, bagay. Ou pa konnen atravè mizik la gon espri k ap kominike. Si moun nan se yon homme de Dieu, pandan l ap chante, onksyon Bondye ap kominike. Menm jan David, pandan l t ap jwe arp la, onksyon ki te sou li a, li te frape demon ki te sou Sayil la, e l te sòti, paske l se yon òm ki te wen. Men si l te yon wangatè, e despri demonyak ki te sou li a, li t ap pase nan mizik la, li t ap antre nan moun nan.